Oi, pessoal, tudo bem? Espero que sim, graças a Deus. Seja bem-vindo no meu canal Savoir Plus 20. No vídeo de hoje, estou com algumas frases portuguesas para vocês. Então, fiquem comigo até o final do vídeo. Bonjou, bonswa, depandaman de lè ou pral gade videyo sa a. Deja byenveni sou chanèl pa w la ki se Savoir Plus 20. Donk jodi a, mwen pote pou nou kèk fraz pòtigèz. Donk rete ansanm avè m jiska lafen videyo a. Depi ke ou sou chanèl Savoir Plus 20, ou pa ka pa jwenn plezi. Ok, n ap kòmanse. Bonjou, bom dia. Bonswa, boa tarde. Bonswa, boa noite. Kòman ou ye? Como vai? Èske ou anfòm? Tudo bom? Mwen anfòm. Tudo bom. Èske ou anfòm? Beleza? Mwen anfòm. Beleza. Mwen byen. Estou bem. Kòman ou rele? Como é seu nome? E ou menm? E você? Mwen rele Patrick. Meu nome é Patrick. Ki nasyonalite ou? Qual a sua nacionalidade? Nan ki peyi ou soti? Você é de onde? Mwen soti Ayiti. Eu sou do Haiti. Mwen soti Brezil. Eu sou do Brasil. Mwen soti Kanada. Eu sou do Canadá. Mwen se Ayisyen. Eu sou haitiano. Mwen se Ayisyèn. Eu sou haitiana. Kòman yo rele vil ou soti a? Qual o nome da sua cidade? Ki lang ou pale? Você fala quais línguas? Mwen pale kreyòl, franse, panyòl ak angle. Eu falo crioulo, francês, espanhol e inglês. Ki laj ou? Quantos anos você tem? Mwen genyen 8 an. Eu tenho 8 anos. Mwen byen kontan rekonèt ou. Muito prazer. Mwen sonje fanmi mwen. Estou com saudades da minha família. Mwen sonje papa m. Estou com saudades do meu pai. Mwen sonje manman m. Estou com saudade da minha mãe. Mwen sonje mennaj mwen. Estou com saudades da minha namorada. Mwen sonje mennaj mwen. Estou com saudades do meu namorado. Ok, se te tout sa mwen te pote pou nou. Pa bliye, kite ti like la pou mwen, ede nou pataje videyo yo, kite kòmantè, sa ap ede nou anpil. Se te zanmi nou Patrick number one. Ciao, ciao.